e moun ki pa te la yo, nou, depi dimanch swa, nou t ap pale w kesyon de lapriyè, paske se yon lit li ye, se yon batay ke li ye. E a chak grenn moun ki pa deside batay, ki pa deside fè lit la, e se tankou nou kapab di ou se yon egare. Pou ki rezon? Paske depi ou pa deside kanpe, sa pa mete w chita. Lapè avè w legliz la. Amen. E tout sa ou pa dakò depoze, l ap depoze w. Tout sa ou pa dakò voye jete, l ap voye w jete. Voye w jete. Se sa fè w sipoze rantre nan lit la. Nan lit sa a, pa konn gen nit, pa konn gen moun pa ladan l non. Ke ou te payen, ke ou te kretyen, lit la pa konn gen nit. Se yon kesyon de batay, batay. Paske yon konba rete yon konba. Konba rete yon konba. Pa gen manti nan sa pyès. Yè swa nou te fè apwòch sou zafè de Sentespri ansanm avèk ou pa rapò a moman de priyè ou ye. E yonn nan grenn mo nou te di w yè swa ki pwòch, ki yon ti jan fò osi, nou te di w konsa, demen maten lè ou leve premye moun ou dwe salye, menm lè w sou kabann ou, ou dwe salye le Sentespri. Paske li abite ki kote nan la? Nan lavi. Menm si w te gen mari oubyen madanm ki te kouche menm kote ansanm avèk ou, men Sentespri li menm li kouche anndan w. Sa vle di ou leve w al pipi, w al pipi ak Sentespri. Lapè avè w wi legliz la. Pandan w pa byen avan w te soti mari oubyen madanm nan, se le Sentespri ki te gentan konnen w pa, paske li abite anndan w. Sa vle di premye moun ou dwe salye. Premye moun ou dwe di mèsi. Paske Kris te di, M ap voye Lespri a, Lespri verite a, l ap mennen nou nan tout chemen, l ap pwoteje nou, l ap akonpanye nou, l ap ban nou sans de bòn konpreyansyon. Li di premye moun ou dwe salye a se li menm. Pandan m ap dòmi li menm li reve, li reveye. E si te gen de Bondye k ap bay blag nan syèl la, l ap fini deja. Men pou lefèt ke yon sèl Bondye, li pa nan ri, li pa nan griyen dan, kote l chita se sou lavi w l ap veye. Kriye glwa. Glwa. Nan Actes des Apôtres chapitre premye ankò, nou pa pete liy nan depi dimanch lan, se toujou nan menm liy nan. Men sèt fwa si, si ou gentan yon moun ki fèvant dan lapriyè, yon sòlda dan lapriyè, e le Sentespri li menm apwouve nan lavi w ke li kapab jwenn sous pou l kapab nouri pèsonèlman li menm nan lavi w, e lè konsa nou pral eseye devni yon egzanplè dan le mond antye. Bondye beni w sèvitè. Mèsi. Yon egzanplè dan le mond antye se kisa li ye? Se yon temwen. Yon temwen. Manyen moun ki bò kote w la di l yon temwen. Yon temwen. Di l yon temwen. Yon temwen. Amen. Yon temwen se kisa yon temwen ye dabò? Yon temwen se yon moun ki ka rakonte yon fè. Se yon moun ki pral jistifye yon reyalite. Pa egzanp, yon fè ki pase nan katye a, epi gen yon jij de pè ki vini fè yon konsta, li bezwen yon temwen ki pou apwouve l ke sa yo di a se verite. E yon temwen ki pou di l kòman sa fè fèt. Lapè avè w wi legliz la. Amen. Dèfwa li konn genyen temwen vèbal, li konn genyen temwen jesyal, konsa tou li konn genyen temwen non vèbal e non jesyal. Kòman nou ka esplike sa? Temwen vèbal la se moun ki dakò deklare avèk bouch li ke fè sa li menm li rive vre, mwen temwen, mwen dakò ke l pase. Selon entèl, sa pase tèl lè tèl lè. Temwen jesyal la se yon temwen ki pa pale, men selon yon jès li fè ou gentan konprann reyalite a. Lapè avè w legliz la. Pa egzanp, si m mande konbyen moun la ki kwè Jezi ap vini tout bon, ou pa bezwen reponn depi w leve men w, mwen gentan konnen w reponn. Sa se yon jès ou fè. Petèt si nou ta va pale avè m, mwen pa di w wi oubyen non, men avèk tèt mwen, mwen ka ba w yon repons. Sèvitè, w ap soti deyò a, ou gentan konprann sa l ye. W ap antre, ou gentan konprann sa l ye. Sa se yon kominikasyon an jès. Men pafwa, yon moun ki pa genyen lavi, ki pa ka ni pale, ki pa ka ni fè jès, dèfwa tou li konn yon temwen. Kòman l fè yon temwen? Yon temwen selon zèv li te fè l te kite. Lapè avè w wi legliz la. Selon zèv li te fè l te kite yo, Pa egzanp, jounen jodi a, gen anpil moun ki toujou, lè y ap pale, yo toujou pale yo de evanjelis Telò. Yo di w evanjelis Telò te di tèl bagay, te tèl bagay, te tèl bagay. Men li pa la pou jistifye sa yo di a, men tout moun dakò wi se verite. Lè sa a, lavi l pase l bay yon karakteristik de yon temwanyaj. Sa vle di temwen an se yon moun ki temwanye yon fè tanjib oubyen yon fè reyèl. Yon vrè temwen. Yon vrè temwen. Alòske, pandan m ap di w kisa temwen ye, ban m di w kisa temwen pa ye. Yon temwen pa yon ti sousou, yon temwen pa yon flatè. La parole de Dieu di konsa, malè a moun k al fè temwen pou moun nan tribinal, k al defann moun k ap mache kwochi yo. Sa di yon temwen, li pa yon. An espanyòl, gen yon mo yo di, wi. Ou konnen m pa fin twò bon nan pawòl la, se pa chimòs. Ou va eskize m wi, m pa fin twò bon nan pawòl la. Di w yon temwen, li pa sa yo. Yon temwen se yon moun ki la pou jistifye. Men pou moun nan jistifye, fòk li jis. Fòk li se yon moun ki dwat. Paske le Sòm 3 vèsè 11 di, quand leurs fondements seront versés, le juste que ferait-il? Lè tout bagay tèt anba, lè okenn moun pa konprann ou menm ki dwat, ou ki jis, kisa w ap fè? Yon temwen, menm si se manman l ki ta pral nan prizon, l ap oblije di bagay la jan l te pase a. Sa se yon temwen. Men pou yon temwen, fòk li jis. E se sa k fè, nan tribinal de nos jours, yo pa dakò nenpòt moun temwen. Dèfwa yo plis bay yon timoun valè nan zafè temwanyaj ke yon granmoun. Si yon kay boule la epi gon timoun la, ou pral wè jij depè a oubyen komisè di gouvèneman an pral pran devan timoun nan pou pale sèlman de yon kay poze. Kòman kay la te fè boule? Èske te gen retouf ki te limen anndan? Èske te gen kago? Èske te gen bildòk k ap mache? Li poze timoun nan kesyon. Timoun sa a, sa l te wè a se li l ap di. N ape avè w wi legliz la. Se rezon pou lakèl lè yon moun pral fè yon temwen, moun ou vin temwanye pou li a, yo mande w kisa li ye pou ou. Pou yo konnen èske se pa yon zafè kòkòday k ap mennen. Yon temwen. Yon temwen se yon moun ki temwanye atravè yon ak reyèl. Reyèl. Si l pa reyèl, se flatè. Si l pa reyèl, se ti sousou. Se ti sousou. Si l pa reyèl. Men pou yon vrè temwen, fòk ak la, li se yon ak ki reyèl. E lè l reyèl, w ap jwenn yon onè. Tout moun ka konfye w dè bagay paske w se yon temwen ki dwat. Ou se yon temwen ki dwat. Kretyènman palan, se konsa temwen an ta sipoze ye. Men Kris, nan fidelite l, li pral fè apèl a nou menm antanke dè temwen. Petèt jodi a nou pa dè temwen okilè, men nou se dè temwen atravè Lespri. Tande byen. Gen kèk kretyen, si ou ta poze li kesyon, ou ta mande li, Èske ou sove? Li di nou, M pa konnen. Lè Jezi vini, m va konnen èske m sove. Non, ou fè erè, ou poko temwen. Ou poko temwen. Pou ki rezon? Paske être témoin de Jésus-Christ, c'est témoigner la vie de Jésus. Se sa k fè, lè w al evanjelize yon moun, lè w pale de Jezi, li mande w kote w te wè Jezi, se pou di w pa wè l nan je w, ou santi l anndan w. Ou pa gen yon temwen okilè ki pou di ki koulè Jezi te ye. Se sa k fè yo pouse nou jete yon Jezi nan sinema, e gen moun lè y ap reve, yo reve Jezi nan sinema. Se pa Jezi sa. Nèg sa rele Robert Corel. Nèg sa se yon Britanik li ye. Se yon Anglè li ye. Yon Anglè li ye, Robert Corel sa ye. Si tout fwa w ta va kouche yon lè, ou wè Robert Corel parèt devan w, mete w nan dèyè l, chase o non de Jezi. Lapè avè w legliz la. E gen moun ki tèlman kwè ladan l, lè y ap gade fim nan yo kriye. E pa konn kwè ke Robert Corel ka vin mande w fè kichòy. mache nan dòmi tou, se Jezi ki mande w fè kichòy. Trè pridan ansanm avèk sa. Trè pridan. Avan m vini la, m t ap pase 3 jou vèy de nwi ansanm avèk legliz la. Epi, nan dènye jou vèy de nwi an, li gen yon sèvant ki leve men pou l eksplike m yon sonj li fè trè lontan. Paske m t ap fè yon ansèyman ansanm avèk yo sou sa, sou zafè sonj. Epi li di m yon lè li kouche, li wè se Jezi ki vini. Epi Jezi foure yon baton, li mare atè. Yo! Se mwen Jezi wi! Kòman w te wè Jezi? Pwoblèm pou wè li. Aprè avè w legliz la. Fò w pridan! Paske lapawòl de Dye di konsa, Satan ka pran fòm avèk yon anj de limyè. Men fò w pridan, se sa k fè w gen a chante, li di, pale pou ban m plis konprann pou m fè tout sa w vle. Pale e fè m koute w. Pale, fè m koute w paske gen vwa peche nan lari a. Gen vwa tout grimas nan lari a. Lè Jezi aple nou kòm yon temwen, se pou n ka temwaye laverite ki anndan nou. Si yon moun ta mande w kote w te konnen Jezi, atravè la revelasyon di Sentespri w konnen Jezi. Li di, si yon moun poko pèse nan relasyon l avèk Sentespri, kè l toujou ka sote nan konsènan sa k rele sove, nan konsènan sa k rele sali, nan konsènan sa k rele syèl li. E si yon moun anndan legliz la fè kawòt toujou, se paske l poko temwen. Temwen an p ap fè kawòt. Menm si w pa pale, lavi w sipoze temwanye lavi de Jezi Kris. Konpòteman w sipoze temwanye lavi de Jezi Kris. Abiman w sipoze temwanye lavi paske w la avè m legliz la. Si w avè m kriye glwa. An di w yon kichòy aswè a legliz la. Si konpòtman w pa ka temwanye lavi de Jezi Kris, ou mèt konnen syèl ou chire. Nou swa chèche Katin Flò 18 janvye pou w koud syèl ou li chire chire nèt. Pou syèl ou koud fò w ta konsilte. Yon moun pa ka temwen san le Sentespri. Non. Yè swa m te di w lè w fèk konvèti, ou resevwa onksyon ki rele onksyon de la nouvèl nesans. Onksyon de la nouvèl nesans lan, pou kisa l la? Se le fèt ke w fèk antre legliz, ou se yon moun ki fèk fèt. Lè w fèk fèt, Dye oblije mete yon gras anndan w ke w pa travay pou li. Tande byen. Sali an gratuit. Men onksyon an gen yon pri a peye. Onksyon pa konn gratuit. Sali an li gratuit. Jezi di w vini l ap ba w repo, pa gen pwoblèm. Men relasyon avèk le Sentespri sa se ou k pou peye yon pri. Ou k pou peye yon pri. Pou w grandi nan levanjil sa se ou k pou peye yon pri nan lapriyè. Lè w vini selon zafè onksyon de la nouvèl nesans lan. Koulè w bezwen peye yon pri pou w grandi onksyon an nan lavi w. Pou w grandi. Si onksyon sa pa grandi nan lavi w, lapè avè w wi legliz la. Menm sa ou te resevwa lè w t ap fenk konvèti a, sa k pral rive, gen tout chans pou l seche nan lavi w. E dè lontan, nan zafè onksyon, Dye deklare pou l di pèp Izrayèl la konsa, lè bèt yo sot nan gè ansanm avèk nou, cheval yo, fòk nou mete yo kanpe nan solèy pou nou wen yo ansanm avèk lwil. Pou ki rezon li di se nan solèy? Paske fòk lwil la koule, fò l pa kaye. Si se nan aswè oubyen nan aprèmidi kote pa gen solèy, si lwil la kaye, gen tout chans pou do cheval la kale vè. Sa vle di lè ou son moun ki te fèk vin konvèti, Lesenyè te mete onksyon anndan w de la nouvèl nesans, son lwil k ap koule nan lavi w. Lapè avè w wi legliz la. Son lwil k ap koule anndan w. Men lè ou rantre nan tyedè avèk lwil la, ou pa rete nan lapriyè pou chofe lwil sa a, pou lwil sa a kontinye rann ou konn tout sa k ka rive w lè sa a, fi w gen tout chans pou w kale vè. Lapè avè w wi legliz la. Lè m pale de vè, tout pawòl k ap soti nan bouch ou se vè pou ye. Lapè avè w legliz la. Konpòtman w se yon vè li ye. Pou ki rezon? Pa gen moun ki vivan pa konn kale vè, men se moun mò ki kale vè. Sa vle di si w rantre nan mouvman sa se mò ou ye. Pou ta pote pou di, réveille-toi, toi qui dors, lève-toi d'entre les morts. Vle di w ap bezwen konnen, ou bezwen rete vivan, paske w onksyon ki sipoze nouri avèk yon dife, dife sa li se lapriyè. Pou yon temwen, pou lavi w temwanye lavi de Jezi Kris. Fòk yon ou vrè temwen. Ou pa ka temwen san Lesentespri. Paske Lesentespri la pou ou. Gide w pou l oryante w. Le premier martyr de l'évangile, le premier homme ki mouri pou levanjil la, premye moun menm ki te mouri pou levanjil la. Ou ka ban m repons la legliz la? N ap avè w wi legliz la. Ou pa ka ban m repons sa? Etyèn. Kot moun ki di Etyèn nan? Bondye beni w. Etyèn, le premier homme, le premier martyr de l'évangile. Etyèn te pwouve li se yon, li pwouve nan lavi l, li se yon vrè temwen. Etyèn kanpe nan yon mitan foul pou l temwanye lavi de Jezi. Pou w temwanye lavi de Jezikri, ou pa ka andeyò de la parole de Dieu. Konbyen moun ki gen telefòn ki pa gen Bib? Konbyen moun ki ka peye yon chanm kay men ki pa ka achte Bib? Men gen derèspektan mesye. Gen derèspektan. Yo gen WhatsApp ou di wi, m pa kwè. Se paske Etyèn te konnen pawòl la ki fè l te ka temwanye de Jezi. Ban m di w yon bagay. Lè Sentespri ap gide w, lè w wè lè Sentespri ap gide w, tande byen. Lè Sentespri ap bezwen travay nan vi w, se lè li antre nan vi w li jwenn sous pou l travay. Lefètke li antre, ou sipoze kòmanse chèche zouti mete nan lavi w. Sèvant sèvitè nou tande sa m di la a, se konsa Sentespri ye. Sentespri se zouti l bezwen nan lavi kwayan. Pa egzanp, si yon fidèl ki gen yon pwoblèm, se yon boulon 10, fòk Sentespri ka pran yon kle 10 pou l debouche, pou l devise boulon an nan lavi l. Moun ki kanpe sou chè a, si Sentespri pa jwenn kle wou anndan l, tout machin ki vini la an pàn, y ap tounen an pàn. Li se relasyon w avèk Lesentespri pou Sentespri jwenn zouti anndan w pou devni yon temwen ki vrè, yon vrè temwen. Yon temwen ki jis, yon temwen ki fidèl. Men san la parole de Dieu, gen moun ki plis kwè nan lapriyè, men ki pa renmen manyen sa. Tande, depi w wè lè pou manyen labib ou santi w gen kè fè mal ou atake, ou cho. Chanje liv priyè. Tande sa m di w la, chanje liv priyè. Depi w wè ou nan telefòn, men tan pou manyen labib ou santi w dekouraje, chanje liv priyè. Depi w santi se lè ou pral manyen labib ou vle dòmi, chanje liv priyè. Chanje. Paske ou pa ka être témoin de Jésus. Paske gon pakèt vakabon nan lari a ki chite, lè yo kwaze avè w, fò gen referans anndan w. Gon pakèt fo relijyon, fo denominasyon deyò a. Lè yo kwaze avè w, fò gen referans pou yo. Fò gen referans pou yo. Si w pa gen referans pou yo, ou konn sa k pral rive? Ou pral son moun, ou pral tankou son moun ki pran tchòkò. Ou manje isit, ou manje agoch. Ou rive la, ou bon fè sa ou dakò. Ou rive la, ou bon sa ou dakò. Ou rive la, ou dakò. Lè w fini, ou gen dyare. Ou manje twòp vye manje, ou gen dyare. Advantis ba w yon bagay ou pran. Temwen Jewova ba w yon bagay ou pran. Mòmon ba w yon bagay ou pran. Katolik ba w yon bagay ou pran. Epi lè w chita la, kounye a moun ki kanpe anfas w la epi l ap redi. L ap redi pandan li menm l ap fòse pale, l ap dirije, etsetera. Poutan ou gon daypè, ou gon panpès sou ou la epi w ap pouse dyare desann. Sa vle di pa gen anyen ki enterese w paske anndan w gon pakèt vye gagòt, ou vid. Men pou ou nan lajan ou santi w lou. Ou santi w lou. Men poutan, ou pa gen anyen anndan w ki enpòtan. Yo di men être témoin, se konnen lapawòl epi kite Lesentespri être témoin. Pou yon vrè temwen, ou sipoze kòmanse ki kote dabò? A Jerizalèm. Si lakay ou pa ka temwanye pou ou, legliz la pa ka temwanye pou ou. Si lakay ou, m ap avè w wi legliz la. Si lakay ou pa ka di anyen de byen pou ou, pa gen anyen de byen ou ka di legliz la pou ou. Se lakay ou dabò. Fòk sèvant yo ta aksepte pou m fè yo konprann, pou yo kenbe yon mikwo la, pou yo dirije. Fòk yo ka dirije mezon yo byen. Fòk yo respekte mari yo dabò. Si w pa respekte mari w, kanpe la. Ou poko ka yon temwen. Yon lè m te bezwen monitris. M te bezwen monitris. Epi, m bay yon anons sou cha, m di, m bezwen rekrite monitris. Paske nou manke yonn, m ap bezwen yonn, yon moun ki santi Senyè mete sou kè w, epi w santi w kapab, pou w kapab ofri tèt ou. Epi lè legliz la lage, m pa jwenn okenn moun ki ofri tèt yo. Epi gen yon sèvant, epi ki toujou aktif nan lekòl di dimanch, ki toujou la bonè. Epi m rele l, m di, èske w ka jere klas la? Li di m gen yon te vre, men m pa konn sa k bagay sa. M di, pa gen pwoblèm, m ap fòme w. Epi m mete l chita pandan 3 semèn, m fòme l. Aprè sa, li pran klas la, li kòmanse egzèse ladan l, epi l ap ansenye. Epi pandan l ap ansenye, epi yon lè, madanm nan di m konsa, li di, m pa konprann. Li di, kisa w pa konprann, cheri? Fè m wè w konprann. Li di, ou pa vle pran kamyon pou mete m dèyè nan tout bagay. M di, pa egzanp. Li di, ou bezwen monitris, ou pa di m sa, ou konnen m kapab. Epi se sou chè w oblije pa di w bezwen monitris. M di, ban m di w yon bagay klè. Lè w pa vin nan lekòl di dimanch bonè, kounye a m bezwen monitris, ou panse se ou m t avèk ou? M di pa fè erè cheri, m di pa fè sa. M di lakay la se lakay la, legliz la se legliz la. M di legliz la pa gen premye, pa gen jwèt ladan l. M di kounye a m mete w monitris, se akoz m ba w yon pòs w ap vin bonè. Jou w pa monitris ankò ou tou vin anreta. Paske gen moun ou wè legliz la toujou, paske l nan komite, paske l ap jwe nan gwoup, paske l ap jwe nan gwoup. Non! Men jou yo di y ap chanje komite sa, moun ou te konn wè ki aktif ki vin bonè a, e pa li w ap jwenn ankò. L ap dekouraje nan tout bagay, paske l pa chèf. Li gen moun se pa santiman lidè l gen, men se santiman chèf li gen. Moun ki gen santiman lidè a, li pa lidè sèlman nan legliz, li se lidè evanjelik. Lavi w nan egzanp kote l pase. Di w panse se ou m ta pral pran. Li men non. Li pa vle. M di apati de jodi a m pa konn si m ap konnen w non. Men pou jan m wè w ye la a, lè m legliz la ou lakay toujou. Ou pran petèt yon ti pitit, e pa sèl ou ki gen timoun. Gen moun ki gen timoun k ap vini bonè, e ou, sa w ap fè? Se sa k fè m te di w sa depi dimanch swa, m te di w mwen pa moun ki sipòte ipokrizi. Si m fè yon moun yon bagay ki pa bon, ou pa rive sou mwen, ou pa di m li, sa se vre. Men m bay tout moun privilèj sa, choute m, mennen m nan syèl. Konsa tou, kèlkeswa moun li ye a, si toutfwa w ta va fè yon bagay ki pa bon, avèk anpil sajès, m p ap monte sou ou, men avèk sajès m ap di w sa. M pa aksepte l. Pou ki rezon? Paske nan zafè sa li pa okenn moun. E pa, tande byen, mete yon moun sou yon pòs pou li aktif, se pi gwo danje pou legliz ka genyen. Pito moun ou konnen ki pa kapab la, ou wè ki aktif la, ou rele yo fòme l. Mete l chita fòme l. Yon lòt lè, m jwenn telefòn li sèlman predikatè afriken, fransè epi kanadyen. M di l, cheri, m wè w pa janm koute yon ayisyen menm, sa k pase? Li di non, m pa renmen koute ayisyen. M di se vre? M di w se predikatris pa vre? Ou pa koute ayisyen? Mari w ayisyen? Mari w se predikatè? Ou pa koute ayisyen? M di sa se yon rasis. Non, li pa rasis, m ka gen yon bò m pi alèz. M di non, apati de jodi a, m pa vle koute ayisyen. M pa janm wè l di ayisyen nan kay la. Se afriken m tande, se kanadyen m tande, se fransè m tande. M di se paske moun sa yo ki nan Sendomeng lan, yo pa t pase lekòl, se sèl ou ki te pase lekòl. Sa vle di se sèl ou ki ka koute fransè a, yo pa ka tande l tou. M di men non, m te tande w di ayisyen. M pa janm jwenn ayisyen nan kay la. Epi yon bon lè, dezyèm sekretè a bay yon anons, m tande sè Azè sou pwogram ap preche. Epi m di ok, pa gen pwoblèm. Li te bay li nan maten, epi lè kaye a vin nan men m, epi m rele dezyèm sekretè a, li di m ap fè yon aranjman nan kaye a wi. Li di pa gen pwoblèm. Epi nou alèz anpil, nou travay ansanm. Nou travay ansanm, nou alèz anpil, epi m di m ap fè yon aranjman. M di kote ki gen sè a, ban m mete frè a. Epi nan mitan m bay anons lan, m di frè a se mwen. Epi lè madanm mwen vin lakay la, li di, se sa m di w la, m toujou di w w ap bare m, w ap bare m. egzèse lakay, etsetera. M di, non cheri, ban m di w. M di, ou pral preche an kreyòl. W ap dakò pou yo tande w an kreyòl. Poukisa w pa janm tande w ayisyen? M di, non, m pa nan dezòd sa. M pa nan dezòd sa. M di, sa se yon rasis. Si se yon rasis, fò m trete. Si m pa ka trete, m p ap dakò kanpe devan legliz la. M di, non. Epi nan pita, nan dimanch k ap vini, epi frè a sa preche. Lè frè a sa preche, li di, wi, se sa, ou konnen, fanm ou yo konnen kòman fanm ka plenyen. Wi, li genlè fin prepare mesaj. M di non, lè w prepare mesaj, se lè pou aranje w nan mouvman rasis ou ladan. Lapè avè w wi legliz. Lapè avè w legliz. Oparavan li te panse nou t ap bare, men kounye a li wè se yon reyalite. Li wè wi se yon verite. Paske si w soti nan yon nasyon, m ka konprann zòrèy la alèz nan fransè a, men lè w ap preche se an kreyòl w ap preche, ou sipoze bay bagay la sans li merite. Ou sipoze ba li sans li merite. Li t al kote pastè pou mwen. Di pastè, bon, m pa konn se paske frè Azè se sekretè legliz la, te mete m sou pwogram li pou chanje. Pastè di m pa jwenn avèk frè Azè, n ap pale. Epi lè pastè vini jwenn mwen, li di men sa madanm mwen di. M di wi pastè, men pou ki rezon, men pou ki rezon m fè sa. Pastè di o, sèvitè, ou ta sipoze fè sa 10 000 fwa. Travay avè w wi legliz. Li di gen bagay pou trete yo, fòk ou dakò pou yon temwen. Le temwen se moun ki pale koze a jan l ye a, ki di l jan l ye a, ki wè l jan l dwe wè l la. Yon temwen se pou moun ki nan patipri. Paske lapawòl de Dye di w nan Sòm 24, li di se moun ki gen yon kè pi, ki gen yon men ki senp. Celui qui demeure sur la petite. Se moun sa ki ka yon temwen. Se pa moun k ap rale men nan men Bondye. Se pa moun k ap bay Bondye kout ba. Jodi yo wè legliz la, men demen an kachèt l ap fè yon lòt bagay. Se pa moun ki gen espwa bitasyon Ayiti. Menm si w wè l pa ale, men l voye kanmenm. Bab ap fè l voye, bèf ap tounen l voye, kabrit ap tounen li voye. Se pa moun sa k ka temwen. Èske w panse w ka preche fanmi w levanjil? Poutan w legliz la, ou sele, ou la tou, ou chita tou. La poko ka gen temwen. Filip te fè yon ak de temwanyaj. Le Sentespri gide Filip. Le Sentespri gide l ale sou bò yon dlo, yon kote yo di lè nonm sa vini yon nonm yon prèt sou yon enik. Yo di lè nonm sa vini okenn sivil pa gen dwa kanpe sou li. Men Filip kanpe. Filip temwanye le non de Jezikri nan Ak chapit 8. Li temwanye le non de Jezikri. Nonm nan rantre anbasad la. Menm kote a li tou batize tout fwa. M ta vle di w yon kichòy aswè a. Depi lè w aksepte Jezikri, gon frè sot chante la ki di depi dezan li batize. Konbyen moun ou mennen nan wayòm nan mon frè? Pandan dezan sa, konbyen moun ou evanjelize? Menm si se pa avèk bouch ou, konpòteman w, konbyen moun ou mennen nan wayòm nan? Kòman w temwanye pou Jezikri? Èske w se yon temwen tout bon? Se ata gen lòt moun ki gen 10 an yo toujou. Gen moun ki gen 5 an, gen sa ki gen 10 an nan lèv la. Konbyen moun ou mennen nan wayòm nan? Paske lapawòl de Dye di w, si w pa prè pou w kanpe devan lèzòm pou mwen, m p ap kanpe devan Papa a tou. Konbyen moun ou mennen la a deja? Ou manje manje Bondye. Ou bwè dlo Bondye, lajan Bondye nan pòch ou. Men poko janm yon temwen. Poko janm yon moun Bondye ka konte sou li. Si Bondye ap chèche yon moun, èske l ka pran w? Èske l ka fè w konfyans? Èske Bondye ka di wi, m fè w konfyans? Èske Bondye ka parye sou lavi w menm jan li te parye sou lavi Jòb? Èske l ka fè sa? Èske l ka fè l? Jèn fi a legliz yo di yon moun legliz pa renmen ak payen, sa pa anyen, sa pa anyen, ma fè l konvèti. Bon pou dat mesye se ap rele l, li pa janm vini, epi se ti wou. Pou dat Sentespri ap frape pòt kè l, li pa vini, epi se ti wou, li fin pran kòt ou, li souse w, li bwè w. Espri, voye w ale, men konvèsyon. Lè w temwen, fò w kenbe diyite levanjil la. Lè w temwen. M ta renmen di sa avèk chak gason ki la. Se pou trè, trè veridik nan temwayaj. Veridik, vrèman nan temwayaj. Si w konnen madanm ou te fè w malelve samdi swa, dimanch maten l sou pwogram, tou di l pa moute chè a. Si l moute chè a, di l w ap pote pastè plent. Lapè avè w legliz. Pa fè ipokrizi. Pou madanm ou, ou konnen te fè w fache. Men alòske tou, fò w trè pridan pou se pa ou ki gate bagay la. Paske gen nèg ki pa gen konsyans. Yo konn fin gate bagay la, kòb la nan pòch yo, etsetera, yo fè je chèch, bagay, pase pa la, monte desann, men lè fini se fiyèt beton. Wi, m konnen medam yo anmèdan vre, men dèfwa tou fò n pa gaye michkèt la. Se pou kanpe pou di fi a pa moute chè a. Paske lè yon moun vini pou l moute yon chè, andeyò de temwayaj pèsonèl li, andeyò de temwayaj anndan kay li, se abi nou fè legliz la. Abi nou fè, paske legliz la e pou lèt l ap wè. M te di w se yon kostim l ap rale. Paske depi mouton an mal nouri, li pa gen lèt ankò pou l bay ti bout la. Lè ti bout la prale sou kostim li rale, paske l mal nouri. Li mal nouri paske l frekan, li mal elve, li pa konprann, men nenpòt ti bagay li monte, nenpòt ti bagay l ap diskite, epi wè li te gentan monte, li te gentan vle gaye, li te gentan etsetera, bagay sa yo, non. La li se yon kostim l ap bay. Epi dèfwa, moun nan gen plis tan pou l fè zen, epi mwens tan pou lapriyè. Li gen plis tan pou l diskite yon bagay, lapè avè w wi legliz la. Lapè avè w legliz la. Ou wè, ou pa wè yon mouvman k ap regle nan dènye tan pandan Jezi prè pou vini an. Ou wè sa k rele tripotay la, li pi fasil pou l rantre nan kè yon moun ke Lesentespri ajite nan yon moun. Renmen m di m yon koze sou yon moun kounya, menm kote w di m ou gen pwoblèm avè l. Men kòmanse priye pou mwen depi jodi a rive demen, leve men m anlè. M p ap sou ka goch, m p ap sou ka dwat. Pou ki rezon? Se Bondye ki pa gen chans. Men ipokrizi a gen chans li. Tripotay la gen chans li. Li gen chans li. Ras ou poko ka ale mon frè. Ras ou ale? Wi, al fè yon ti pipi pou tounen vin chita. Bagay avè w legliz la. Se ras li ye, nou sipoze bay non li, se ras. Lè li frè, m ap di li mon frè. Bagay avè w legliz la. M di nou an rele chat la jan yo rele l. Se konsa li ye. Gras Bondye beni w legliz la. Se di temwen an, lè Jezikri deklare l, Men ki sa l di, li di se lè Sentespri a desann. Lè Sentespri a desann pou m temwen. Men m te di w avan yè swa, Sentespri pa p desann ankò, li desann yon sèl fwa pou tous. Kòman li desann yon sèl fwa pou tous? Li desann dan la chanm. Li di avèk li te tout pasasyon Sentespri ka fè. M di w lè w aksepte Jezikri, kòm m te di w gen poze w lamen priye pou ou a, se yon pasasyon li fè. Vle di, Lesentespri ki nan lavi l la, kòm li sou mezon, kounye a, lamen l poze w la, li menm li konfime w tou sou mezon. Sentespri abite anndan w, se yon pasasyon. Men kounye a, ou kapab toujou resevwa Lesentespri, men Lesentespri pa ba l chans pou l devlope talan nan lavi w. Li pa ba l chans sa. Men si li pa jwenn chans pou li devlope talan l nan lavi w, li vin atriste. Si li vin atriste, sa ke lavi w vin kaye. Ou konn wè gen moun ki konn fè yon bouyon avèk kèk zo bèf etsetera, sou bèf. Lè bouyon an frèt, bouyon an kaye. Fò li chofe pou grès la ka layite kò l. Se konsa tou, yon moun aksepte Jezi pou pa rete dan la soumisyon, dan lapriyè, lapè avè w legliz la, pou pa rete dan la pèseverans la, ou vin kaye. Li vin kaye, moun pa ka koute w, moun pa ka jwenn yon bagay ki nòmal, ki reyèl anndan w vre, moun pa ka jwenn yon reyalite, paske pa gen yon dife k ap degaje nan lavi w. Se sa fè m ap mande jèn frè e sè ki batize yo, aprè yo fin batize, se ki tan yo te mete apa pou Bondye, paske lapawòl te di l konsa, aprè Jezi te fin batize, se Sentespri menm ki pouse l nan dezè a. Aprè le batèm, èske se sèl vin legliz la, adore, vire do al lakay? Èske se sèl sa? W ap toujou wè w pa devlope nan levanjil. W ap toujou wè w manke. W ap toujou wè lavi w toujou an debandad. Gen moun k ap pale de Sentespri la, li pa konn sa k Sentespri a. Li pa konnen sa k Sentespri a. Li pa konnen l. Nou gen plenyen, di Sentespri ki wè nèg, men kiyès Sentespri ye? Wi, Sentespri, bagay, li pa konnen l. Li poko ouvri kè l. Ouvri kè w pou Lesentespri se dakò pou plonje nan lapriyè. Dakò pou fè zanmi avèk Labib. Dakò pou fè zanmi avèk Labib, dakò pou plonje nan lapriyè. M ap retounen poze w menm kesyon ankò. Depi kilè w sonje w fè dèy? Depi kilè w sonje w pase yon moman nan jèn? Depi kilè? Ou poko ka yon temwen vrèman. Paske pou w yon temwen fò w konnen moun ou pral defann nan. Fò w konnen l. Si yon goumen te fèt, yon dyèl te fèt nan katye a, si w pa te la, yo p ap rele w vin rakonte kòman sa te ye. Non. Si w pa chèche konn kiyès ki Bondye, ou pa ka rakonte kiyès Bondye ye. Kiyès Bondye, ou p ap ka rakonte kiyès li ye. Paske sove a pa yon jwèt ke moun. Sove a se pa lè domino a bloke pou di entèl ban mwen, ban mwen pou pa konsa, entèl chyen. Non, sove a se pa konsa li ye. Sove a ou ta sipoze garanti sove ou pandan ou chita la aswè a. Ou ta sipoze konnen ou sove depi menm jou ou aksepte Jezi Kri a. Men depi w ap doute de syèl ou, e depi w ap doute de sove ou, w ak Sentespri poko a apre la. Nou poko zanmi. Nou poko zanmi. Depi w ap doute de syèl ou. Depi w wè jodi a w chite, demen w tounen legliz, ou pa jodi a w chite, ou tounen legliz, non. Ou poko konn kiyès ki Bondye. Ou poko konn kiyès ki Bondye. Ou poko ka pale de Bondye. Ou poko konn kiyès ki Bondye. Pou moun pale de Bondye, fò w konn Bondye. E pou w konn Bondye, fò w konn ou sove. Si w poko konn ou sove, ou poko ka pale de Bondye. Paske pale de Bondye a se sove dabò. Paske lè yon moun sove, se yon moun ki tèt a tèt avèk Bondye. Men pou tèt a tèt avèk Bondye, l ap mande sakrifis. L ap mande sakrifis. Paske lè Bondye fin fè w kado sali a gratwi, Satan ap bat pou l pyeje w pou l retire l nan men w. Sa k fè li di, retiens ferme ce que tu as d'entre tes mains. Men pandan l ap chèche pou l pyeje w, ou sipoze rete nan batay la pou kenbe syèl ou nan men w. Gen de moun ki konn di sove sove nèt mwen pa konn pou ki rezon. Men mwen menm selon sa m jwenn, la parole de Dieu di nan Jérémie tu perdras par ta faute l'héritage que je t'avais promis à cause de erè w yo ou pèdi eritaj ke m te ba w la. Le salut se pi gran eritaj ke Dye te ka bay yon moun. Vle di sali a tankou se yon telefòn yon moun ba w kenbe nan men w li di bon mwen prale Ayiti lè m rive deyò lari a m ap rele w pou vin jwenn avè m pou n ale. Epi w pran telefòn nan w ba timoun jwe avè l. Ou ba timoun lage nanm yo. Paske gen moun menm si w wè l chita legliz, nanm li gentan ap derive, li sal nanm li deja. Li lage nanm li nan fatra, li lage nanm li tout kote. Ou pa gen dwa lage nanm ou tout kote pou w ap ba moun nan salè, pou w ap ba vakabon nan sak nanm ou, pou w ap ba jèn bray nan sak nanm ou etsetera. Gen moun se yon komès li bay jwe ansanm avèk nanm li, gen moun se yon travay li bay jwe ansanm avèk nanm li. Men nanm ou pa dwe derive, nanm ou se yon bagay ki enpòtan. Paske yon grenn nanm plis enpòtan ke tout lemonn antye. Sa lapawòl de Dye revele. Pou l di w konsa ke si yon nèg ta va gen tout lemonn, si l pèdi nanm li, li pèdi tout bagay nèt. E otè a chante pou di mwen pito ke Jezi, pase tout bagay. Lè moun nan rive deyò lari a, lè l rele li pa jwenn ou. Paske li ba yon timoun drive telefòn nan, paske li lage nan. Kòm li pa jwenn ou, l ale. Paske randevou a se rele w nan telefòn. Men se konsa li ye. Jezikri gen randevou avèk Lesentespri. Lesentespri kòm se telefòn nan nan lari, se Lesentespri k ap konfime. Paske so Sentespri a lè l sou ou, li konfime syèl. Men lè w pran Sentespri nan lari, ou pa nouri Sentespri, ou nan tout gagòt, ou mennen l nan tout salte, w ap kriye glwa a Jezi, men poutan bouch la manke pwòp. Menm bouch ki kriye glwa a, se menm ki pral kriye dyablo a. Lapè avè w legliz la. Epi lè sa a, sa w fè ou pran telefòn nan, ou kraze li, etsetera, epi lè Jezi retounen, lè l fè apèl a ou menm ou kouche nan kabann nan, ou nan jaden an, ou nan travay la, ou pa konnen. Se konsa ou gade ou wè moun vwayaje. Ou wè moun vwayaje. Sa vle di aswè a, mwen egzòte legliz la, si w se yon moun ki sove, fòk ou devni yon vrè temwen. Yon temwen nan konpòteman w, yon temwen nan atitid ou, yon temwen nan pawòl ou, yon temwen nan zafè travay Bondye, yon vrè temwen, yon temwen, yon moun ki pa fè neglijans nan travay Bondye, yon temwen, yon moun ki pa tann. Se di pou yo di l al evanjelize, pou l al evanjelize. M ap mande kòman yon legliz fè pa damou mouvman sa. Pou ki rezon? Paske se premye òdonans legliz la resevwa. Premye òdonans. Ale patou. Ale patou. Ale patou. Se premye òdonans. Kòman yon legliz fè pa kwè nan mouvman sa? Epi pou di m w ap sèvi Bondye tou. Pou di m w ap sèvi Bondye. Gen moun ki pran plezi yo sèlman nan kanpe sou chè. Kanpe sou chè avèk yon mikwo etsetera. E si toutfwa moun sa a ta va fè yon mwa, de mwa, twa mwa, li pa sou pwogram, li boude, li fache, paske ou pa mete l sou pwogram. Paske tout plezi l se pou l kanpe sou chè, pou l pran gou moun, pou l ap dirije, pou l ap di yo leve men, frape men.